Sèl si tankou m ta yon moun nan politik lan, m pa yon moun menm, men yon dènye m pa ye. Ki di ou m ta yon premye. M pa youn ladan yo. M senp se yon nèg yo di k chèf gang k ap fè mal, k ap fè latwoublay, yo ta benyen touye senpleman. Men èske mizè lan, dola a k ap monte a pa yon pwoblèm pou ou menm? Li pwoblèm pou tout moun. Li pwoblèm pou tout moun. Men mwen menm, majorite, m ladann tou paske se Ayisyen m ye. Ok. Yon dènyè kesyon pou n fini. Resaman, nou konnen te gen manifestasyon Anel Joseph te patisipe ladan l. Se te yon pozisyon relanse yon manifestasyon pou dimanch 9, lendi 11, madi 12 jiska mèkredi pou voye prezidan aktyèl la, Jovenel Moïse ale. Ki patisipasyon Anel nan manifestasyon sa k prevwa pou 9 la? Tankou ou di gen yon manifestasyon ki te fèt deja m te patisipe. Men mwen m pa konn sa m te fè a. M te sèk kanpe bò yon lari e popilasyon an te vini. M te sèk kanpe bò yon lari. Mwen m te ka kwè, si popilasyon an renmen m vre avè m, pou m ta fè, pou m ta kanpe menm jan m te kanpe an, menm si m konnen mwen menm, yo ka touye m a ki nenpòt moman. Paske m konnen nèg sa yo gen cha de gè pou yo menm, yo konnen m pa ka goumen a cha de gè. Oke? M pa nou. Paske l blende, m pa blende. Pou m wè popilasyon an sou sa vre, si l ta renmen kòmsi m pa ka moute Pòtoprens. Si l te ka akonpanye m vin Latibonit, jan nou vin la li menm, ebyen tout popilasyon an t ap wè l, ebyen m t ap moute Pòtoprens. Paske m t ap nan mitan yon popilasyon, yo pa t ap ka. Sèl si tankou m ta yon moun nan politik lan, m pa yon moun menm, men yon dènye m pa ye. Ki di ou m ta yon premye. M pa youn ladan yo. M senp se yon nèg yo di k chèf gang k ap fè mal, k ap fè latwoublay, yo ta benyen touye senpleman. Men èske mizè lan, dola a k ap monte a pa yon pwoblèm pou ou menm? Li pwoblèm pou tout moun. Li pwoblèm pou tout moun. Men mwen menm, majorite, m ladann tou paske se Ayisyen m ye. Ok. Yon dènyè kesyon pou n fini. Resaman, nou konnen te gen manifestasyon Anel Joseph te patisipe ladan l. Se te yon pozisyon relanse yon manifestasyon pou dimanch 9, lendi 11, madi 12 jiska mèkredi pou voye prezidan aktyèl la, Jovenel Moïse ale. Ki patisipasyon Anel nan manifestasyon sa k prevwa pou 9 la? Tankou ou di gen yon manifestasyon ki te fèt deja m te patisipe. Men mwen m pa konn sa m te fè a. M te sèk kanpe bò yon lari e popilasyon an te vini. M te sèk kanpe bò yon lari. Mwen m te ka kwè, si popilasyon an renmen m vre avè m, pou m ta fè, pou m ta kanpe menm jan m te kanpe an, menm si m konnen mwen menm, yo ka touye m a ki nenpòt moman. Paske m konnen nèg sa yo gen cha de gè pou yo menm, yo konnen m pa ka goumen a cha de gè. Ok? M pa nou. Paske l blende, m pa blende. Pou m wè popilasyon an sou sa vre, si l ta renmen kòmsi m pa ka moute Pòtoprens. Si l te ka akonpanye m vin Latibonit, jan nou vin la li menm, ebyen tout popilasyon an t ap wè l, ebyen m t ap moute Pòtoprens. Paske m t ap nan mitan yon popilasyon, yo pa t ap ka fè. Telefòn l pèdi. Poutan, l al pibliye nimewo m. Epi tou, gen anpil pou l ap chache konn moun k ap pale avè m. Si se nan lòt peyi, nou pa konn konbyen amann moun nan t ap peye. M pa nan jan de bagay sa yo. Men èske ou pa ekate de kote ke ou te gen yon lyen avèk senatè Grasya Dèlma? Gen moun ki menm fè konnen ke ou konn menm konn wè w nan paraj kote perimèt kote misye abite pou misye ta pale ansanm avèw. Bon, moun sa yo konnen m deja. Moun sa yo rekonèt mwen. Nou fè kwè yo te arete sòlda w, se Gracia Delva ki t al pran sòlda w nan men. Sòlda m arete? Si l pa t arete Bisantnè, se pa paske l ta oblije arete. Pase Bisantnè mwen an lari a, se prèske menm kote nou ye. Donk sa vle di ke senatè Zokiki, ki responsab komisyon jistis nan palman an, sa l ta ka di a, Sa pa bay pwoblèm, ban m di w eskize wi. Se tankou m gentan koupe pawòl ou. Sa nèg lan gen bagay politik pa l pèsonèl l ap regle avè l pou l regle bagay pèsonèl pa l. Jiskaprezan Zokiki pa rekonèt mwen, m pa konn pale a okenn moun. Wè mwen menm si jounen jodi a si m ap goumen, m ap goumen yon fason, nan fason m wè jan nèg yo ap aji an, gran nèg manje ak gran nèg parèy li, malere li menm manje a malere parèy li, paske gran nèg yo pa pataje. M senp goumen nan yon sistèm, a chak fwa mwen m pa depite, m pa senatè, yo senp di m se yon bandi m ye. Lè tankou m wè tout popilasyon an se mwen menm, lè m rive yon kote se mwen menm k ap di konsa, k ap di Anèl m grangou, menm si m gen 100 dola m oblije ba yo 50 dola, gen pafwa m rete blanch. Kijan lòt otorite sa yo menm ki pote non se senatè, prezidan, depite, moun sa yo pa ka wè yo? Pandan se mwen menm y ap kouri mè di se bandi m ye.